Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Maten an, nou avèk ou pou nou kapab tankou pale ansanm avèk tout konpatriyòt nou yo, tout zanmi nou yo, e tout frè nou yo, konfrè nou yo tou. Pa bliye ke nou toujou vle salye nou avèk tout pouvwa Sentespri Bondye. Maten an, pandan ke nou pral legliz, epi nou tou pase pou nou kapab kite mo ankourajman sa pou ou, menm jan avèk apot Pòl ki te konn fè l. E nou menm nou ta vle travay menm jan avèk apot Pòl, nou ta vle jwi lavi nou menm jan avèk apot Pòl, nou ta vle jwi vi espirityèl nou menm jan avèk apot Pòl. E se sa k fè nou fè anpil pridan pou nou jwi lavi nou avèk yon fèm asirans. Poukisa ke nou di sa, chak kretyen, kretyèn ta dwe jwi lavi yo avèk yon fèm asirans. Maten anvan ke nou al legliz, nou jòsman fè videyo sa pou nou kapab kite l ansanm avèk tout frè nou yo. Pa bliye ke legliz ke nou fonksyone, nou, Bondye ban nou pou nou travay, se legliz evanjelik Piscine Bethesda Paul Tong. Legliz evanjelik Piscine Bethesda, Quadrangular. Dakò Paul Tong. Wa Baldoul, Manius Globa, 2114. Ou envite ou menm ki ta vle vin patisipe avèk nou chak dimanch apati de 8 è pou 11 è. Epi nou kòmanse le mèkredi apati de 7 è pou 9 è. Epi dimanch apremidi apati de 7 è pou 9 è ankò. E se sa k fè nou envite tout konpatriyòt nou, fanmi nou, sè nou, frè nou pou vin patisipe avèk nou, pou nou bay Bondye glwa, lonè ke l merite. E kote ke trè byento nou genyen pou nou fè yon soti di kote Brezil pou nou ale antan Paragwe, Foz do Iguaçu pou Paragwe e Ajantin. Dakò, men maten an nou vle tankou patisipe mesaj sa ansanm avèk nou ke nou jwenn nan Actes des Apôtres chapit 20 e oubyen travay tou nan liv kreyòl la chapit 20. Men ki travay apot Pòl t ap fè. Li di Pòl ale Masedwàn ak Lagrès. Lè dezòd la sispann, Pòl reyini disip yo, li ba yo kèk pawòl ankourajman. Li di yo orevwa, epi l pati pou Masedwàn. Li pase nan tout zòn lan, li t ap ankouraje fidèl yo avèk anpil mesaj. Apre sa, li pati ale Lagrès. Rive la, li ret pase 3 mwa. Li t apral pran yon batiman pou peyi Siri, lè l vin konnen Jwif yo t ap pare yon pèlen tann li. Se konsa li deside tounen paske li te deside tounen pase Masedwàn ankò. Men non moun ki te avèk li yo: Sopatè, pitit Piris, moun lavil Bere, Aristak ak Sekondous, tout te moun Tesalonik, Gayis, moun Dèb, Timote, Tichik ak Twofim, tou twa moun pwovens Lazi. Yo tout te pran devan y al tann nou Twowas. Nou menm, apre fèt pen san ledven yo, nou anbake sou yon batiman lavil Filip. Apre 5 jou, nou jwenn yo lavil Twowas. Nou rete pase tout yon semèn la, e se konsa ke travay la t ap mache avèk mesye yo ki te deside pou yo fè yon travay espesyal. Nou menm nou, nou pase tèt nou lòd tou pou nou fè yon travay espesyal pou Jezi Kris, pou Mèt la. Dakò, se konsa ke nou vle swiv, e se konsa tou nou vle travay tou. E kote ke nou gen pou nou ale nan konvansyon nasyonal, nou pral fè 3 jou antan Foz do Iguaçu. E nou kwè ke n ap kontinye priye pou Bondye travay ansanm avèk nou, e pou Bondye toujou pase ansanm avèk nou, pou nou, pou vwa nou rive pi lwen, pou nou kapab preche levanjil la avèk fèm asirans. Nou konnen ke li pa fasil, li trè difisil, men nou kwè avèk sekou Sentespri Bondye, avèk Bondye, avèk Jezi Kris tou, ki te kite nou pou nou fè yon travay espesyal pou li, yon travay de ankourajman. Nou p ap dòmi, je nou ap toujou klè, epi n ap toujou reveye nou pou nou bat pou nou reveye lòt moun yo, dakò, nan dòmi. Pa bliye ke 31 an, nou genyen konsè di kote Boukelong, dakò, di kote Boukelong. Nou kwè ke ou menm ki ta bezwen al patisipe avèk nou, ki ta vle ankouraje nou tou, ou kapab tankou rele nou nan nimewo sa, epi oubyen tou nan konsè a tou, si w ale tou, w ap jwenn kat la pou kapab tankou ankouraje nou e ede nou. Avèk 20 reyal sèlman ou kapab ede nou, sa vle di itil nou nan pakou nou tou, pou nou kapab kontinye preche levanjil la. Levanjil pa ka preche san kòb, fòk levanjil gen kòb. kòb. E se sa k fè Bondye ban nou chans tou, li ban nou talan nou, li ban nou don ministeryèl nou pou nou kapab travay avèk yon fèm asirans. Dakò? Ou menm ki ta vle al gade tèks pressing ke nou sot fè, soti a, ki se yon mizik ki di Reveye nou, epi nou gen depi nan jounen an, nou gen Glenn Joseph tou, nou genyen Pwomès sou tèks la. Ou menm ki ta vle al sipòte nou, n ap tann ou, dakò? Nou pral pataje videyo a sou YouTube, n ap pataje l sou Facebook, nenpòt moun ki jwenn li kapab pataje l, fè l rive avèk lòt moun, tout Koulitiba nèt, pastè nou yo, dyak nou yo, nou salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa e nou kwè ke n ap jisman tankou al sipòte nou jou sa, sa vle di ki ap 31 jiyè a. Ou menm ki ta bezwen konnen adrès la, ebyen li tou nan kat la, dakò? E tou nan kat la, w ap kapab jwenn li. Epi non plis tou, w ap jwenn yon CD tou, yon CD pou kapab tankou mete, pran mizik la, mete sou pendrive ou. Nou konnen CD pa alamòd ankò, men w ap jwenn mizik la, w ap mete sou pendrive ou. A chak fwa w a tande vwa nou ki ap kriye pou pèp la reveye yo, epi n ap tande pwomès la avèk tout moun. Nou swete w bòn adorasyon e bòn louwanj e bòn mesaj la pawòl de Dye tou. Dakò? Pandan ke nou pral pase yon ti tan nan prezans Bondye, ou menm ke nou salye w, rete avèk Bondye. Ou menm ki vle vin vizite nou tou, nan adrès nou ba w la, toujou fè sa, mete entansyon pou vin vizite nou, ke Bondye beni nou. Pastè m yo, mwen salye nou.